Mwen menm konseye tout nèg, anvan w ta marye a yon fanm, pase l ti djòb entèvyou sa. Tankou lè w renmen avè l, oubyen w ap date li, envite l lakay ou, defwa fè l fè ti manje pou ou. Men fè l fè yo lakay ou pou make sure ou wè se yon fanm k ap ka ret nan kay la avè w, k ap ka madanm ou. Paske, menm nan netwaye bèt la, w ap gade jan fi sa, w ap gade jan limena sa ap netwaye pwason, l ap karese kò pwason, pou l make sure l retire tout kal sou kò l. Sa a se yon fanm Jeremi, oubyen yon fanm Senmak, oubyen yon fanm nan Sid. E, m bliye limena nan Sid sa yo. Wè, gade tout pèsi, sitwon, e piman l mete pou l netwaye pwason an. Defwa, yo di sitwon konn fè vyann yon ti jan rèd lè w met sitwon an twò bonè nan pwason an. Se sa fè anpil moun fri pwason an san sitwon. Ay! Gade yon epis, li pral karese pwason an la, l ap ba l yon manyen, manyen l dous. Depi sou jan l ap marine pwason an, ou santi manje a ap gou. Manman! Fanm nan Sid, fanm Okay, fanm Jakmèl, moun sa yo, fanm Leyogàn, fanm Gresye, moun sa yo ap fè bèt anba lanmè. Ou, gade yon bannann peze. Ooh, manman. L'odeur de ça. Oh, Emily, sa w fè la? Manje, manje ap.